Pase gade lòt bò a. Manman! Manman! E, sans Letènèl, qui nous protégera? Pèsonn! Sa w te panse? Mezanmi! Lè m ap imajine pou m wè sa Bondye fè nan lavi m, kòman sèkèy li kraze pou mwen. Bondye kraze sèkèy sou lavi m! Mwen menm k ap pale avè w jounen jodi a, m pa ta dwe la. Bon, e mwen menm? Se senk operasyon m fè nan tèt mwen, wi. Si m pa t gen Jezi, ki kote m t ap ye? Ki kote w te vle w ye, manman? Manman, menm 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 m pa konn ki kote m t ap ye. Ki kote w te vle ye? Mesye! Sa w panse? Ou konnen gen lòt moun ki lòt kote? Mezanmi. Non, manman! Moun nan k ap sèvi dyab la, dyab la maltrete l, lè lanmò vini, li pa pran lanmò a pou li. Anben, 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 se Bondye ki pran lanmò a pou li, wi. Ha! Non, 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 non. Manman, tande. Sa k pase? W ap viv pandan w vivan, fò w gen yon destinasyon, travay pou destinasyon sa a. Fefe, ban m di w ti pawòl. Gen moun ki panse ke se towo yo ye. Gen moun ou pa menm ka pale yo de Bondye. Yo panse se towo. Oh, oh. Gen moun ou te ka pale yo de Bondye, ou pa ka di yo anyen non. Ay, ay, ay. Eben, kafe yo koule avèk ma. Anben, ou pa t gentan wè sa? Ha, manman. Ou pa t gentan wè sa? Manman, an nou bay mesaj la. Ou toujou ap pale anpil. Ou pa t janm wè sa? Gen de bagay mwen ap repete, m pa konn kote ou jwenn avè yo. Ah, le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Nous tous. Car notre secours est dans le nom de l'Éternel. Dans quel nom? Le nom de l'Éternel, manman. Ou menm k ap tande m nan, manmi, m ap di yon bagay apre sa w a di l. Tande ban m di w yon bagay. Ou wè lè pechè al peche pwason l voye filè a nan lanmè a, li ranmase tout kalte, epi kite livrè a pouse avèk bri a. Ban m di w ti pawòl, pa di sa. Gen moun k ap mete moun deyò legliz, ou pa wè sa? Kite yo. Nou menm an nou fè travay Bondye a. Oh, oh. W ap di kite livrè a leve ansanm avèk ble a. Men gen moun li pa panse sa. Sela vle di ke lè moun nan gen yon pwoblèm oubyen moun nan tonbe nan yon peche, y ap pouse moun nan pou yo mete l deyò. Ou pa wè se konsa bagay yo ye? Non, non, non. Menm sa fè m mal. Non, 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 non. Nou menm ann kontinye. Ann kontinye. Ou menm frè m avèk sè m k ap gade m. Kontinye. Kite livrè a pouse a ble a. Bay levanjil la. Mwen di w ankò gen moun ki pa aksepte livrè a leve avèk ble a. Ki. N ap bay levanjil la jan Bondye di a avèk sajès. N ap egzòte yo avèk sajès. De ki sajès w ap pale la? Sajès ke Bondye bay. Ba yo yon mesaj, manman. Anben, sajès la, ou konn Salomon te mande Bondye, li pa t mande Bondye lajan, se sajès li te mande Bondye. Ou menm ou ta fè menm jan avèk Salomon, mande Bondye sajès pou lè yon moun tonbe, ou pa pale l mal, pa kritike l, priye pou li. Se pa vre? Wi, an nou egzòte yo avèk sajès. Paske tout nonm ou ganye ou pote bay Bondye, se depo w ap fè. Lè pòt la fèmen devan w, l ap ouvri nan non Bondye. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni nou. Love you guys. Love you.